Les implications de la foi. Les implications de la foi, e de ou twa dimanch dènye, nou te etidye les trois écoles de la foi, lekòl de Thomas, ki se yon lekòl syantifik e filozofik, lekòl de Philippe, yon lekòl syantifik, e lekòl d'André, ki se yon lekòl tipikman de fwa, yon lekòl ki konte sur la suffisance de Dieu et l'insuffisance de l'homme. Et maten an, nous allons aborder un autre sujet dans le même thème, thème central, donc les implications de la foi. Mais notre sujet de ce matin a pour titre l'exercice de la foi. Nous allons parler ce matin de l'exercice de la foi. Je vous demande de bien vouloir vous mettre debout pour écouter la lecture de la parole de Dieu, la parole de Dieu qui sera faite dans l'évangile de Luc, chapitre 10. Luc 10, nous allons lire les versets 17 jusqu'au verset 19, verset 20. Luc, chapitre 10, versets 17 à 20. Et je vais lire pour vous et suivez attentivement, s'il vous plaît. Luc 10, versets 17 à 20. Les 70 revinrent avec joie, disant : Seigneur, les démons même nous sont soumis en ton nom. Jésus leur dit : Je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Cependant, ne vous réjouissez pas de ce que les esprits vous sont soumis, mais réjouissez-vous de ce que vos noms sont écrits dans les cieux. Parole du Seigneur. Amen. Merci, asseyez-vous. Te gen yon istwa, yon evènman ki te pase nan yon avyon. Nòmalman, kan yon moun tonbe an senkòp oubyen dekonpoze oubyen pas a wout jan blan an di li, e nan yon avyon, avyon yo genyen de premye swen, swen de sekou ki vrèman minim, yo ka gen kèk ti oksijèn, yo gen kèk ti premye swen pou yo bay. Men sepandan, selon prensip la, yo dwe fè apèl o pwofesyonèl dans le domaine médical nan avyon an. Pilòt la, en la personne de hôtesse de l'air ki gen direksyon. Yon avyon gen dwa gen, nan, sa va depann de gwosè, gen dwa gen 6, 7, 8, menm 10 hôtesse de l'air, men toujou gen yon, pou pilòt la, gen yon kapitèn an chèf, gen yon kapitèn segon, e ankò dwe genyen yon hôtesse de l'air an chèf. Se li k fè anons yo. Le pli souvan, se li k dwe gen ka pale de la lang ke moun kote l soti a e lang kote l prale a. Epi hôtesse de l'air la, ki se te responsab an chèf vwayaj la, mande èske pa genyen de pwofesyonèl dans le domaine médical. Dòdinè yo pale de medsen e enfimyè, moun ki nan domèn. Daprè moun ki leve, pa gen medsen. Yo di pa gen yon moun enfimyè. Epi gon enfimyè k avanse l di wi m se yon enfimyè, men m te etidye l, mwen gen diplòm nan m pa janm egzèse l. Yo di madanm al chita, ou pa enfimyè. Moun nou bezwen se yon moun ki te etidye l epi ki egzèse l. Frè e sè byeneme, se menm bagay pou lafwa. Lafwa, li genyen teyori. Les théories de la foi viennent, où ça? De la parole de Dieu. Mwen tande. Pou ke lafwa, selon Ebre 11, 2, li di, ou dwe obteni des témoignages favorables des personnes ki te egzèse lafwa. Li pa pral pale de moun ki gen lafwa non, moun ki te egzèse lafwa. Lafwa se pa di pou di selon Jak, lafwa pwouve pa des actions. Èske legliz la konprann sa nou di la? Lafwa pwouve pa kisa? Pa des actions. E nou aprann de Dye. Nou aprann sa Bondye ye. Nou aprann sa Bondye ka fè pa nou. Men osi lontan nou pa egzèse sa n kwè a, ou poko anyen. Devan lamè wouj, Senyè a mande Moyiz, sa w gen nan men w? Moyiz reponn kisa? Mwen gen yon baton, li di, lonje baton an. Frè e sè byeneme, n ap kwoupi, n ap chita nan mizè, n ap pyetine pa demon, demon rasyal, demon nan fanmi, demon nan peyi, demon nan gouvènman. Lefètke yon fwa menm n ap pale de lafwa, nou pa janm pran otorite nou pou nou di o non de Jezi, sa a p ap pase. Èske legliz la la? E lafwa nou byen gran. Pou montre w, lafwa n tèlman limite dan lèzegliz pwotestan, dan lèzegliz kretyèn, yon mouvman k ap fèt pou ta ede peyi a, olye yo bay Bondye glwa ladan l, menm non mouvman an. Bondye beni nou. Le nom même du mouvement. Ou tande, m pa di nou site l non. Ou tande, menm legliz ap mete l. Sa gen la tandans vodou a tèlman di betiz. Men sa k fè yo pa rele mouvman an Espwa an Dye, kapasite. Yo pa gen non y ap bay tout afè yo, yo tèlman pa kwè nan Bondye, yo lye l a vodou. Men tout sa Satan bay pa ka rive lwen. Amèn. Nou kontan malgre gen yon jounalis fransè ki pirifye l pou nou ki rele l mouvman l'arbre épluché. Men ankò, la ankò, men tandans la bon ou konnen ki se. Nou ta renmen byeneme dan le Senyè pou nou retounen, pou nou retounen a la fwa. Konbyen moun ki konprann sa m ap di la a? Pran otorite nou. Le Senyè te voye disip yo 12 ale. Mesye yo fè travay. Li fè yon dezyèm esè, li voye 70 ale de pa de. Gwo mirak fèt dans le nom de Jésus. Frères et sœurs bien-aimés, gen pwisans dans le nom de Jésus. Èske legliz la la? David, w ap dòmi? Frè e sè, nou klè. Nou itilize non Jezi mal. Nan Ak chapit 3, 1 a 9, Pyè ap gade mesye a devan pòt prensipal la, Labèl. Mesye ap gade pòt, pa non, Pyè e Jak. Y ap gade apot Pyè, kisa Pyè ap ba yo kòm, ap ba li kòm kisa? Kòm yon bagay pou l al manje. Pyè ap gade mesye a ki paralize. L ap gade l atantivman, l ap ret tann yon bagay. Pyè pa t gen kò, paske se yon pechè pwason l te ye. Èske legliz la la? Pyè pa t gen lò pou l ba li, li pa t gen lajan. Men Pyè di, M ap ba w sa m genyen an. Èske w konnen yon bagay ki pi presye nan lavi w ke lò ak lajan? Pyè di, Mwen pa gen ni lò, ni lajan pou m ba ou, men o non de Jezi, leve mache. Ou gen dwa pa gen pouvwa, ou gen dwa pa gen Uzi, ou gen dwa pa gen mitrayèt, ou gen dwa pa gen gwo FAL 12, men kisa w genyen? Le nom de Nan pwen kote non Jezi pa antre. Nan pwen aksyon l pa fè. Nan pwen pwoblèm ke l pa rezoud. Olye w batay, Tou dènyèman, mwen gen e ansyen sekretè legliz Charlotte la, ki gen mari li, misye achte 2 speaker bagay nouvo yo, e ki gen speaker ki remote control, etc. Misye twouve ke kay li se pa li, se pa tout tan se yon legliz levanjil, se yon mizik levanjil. Misye pran mizik li epi se koupe kloure. Tropicana, li konnen madanm nan pa vle. Epi madanm nan rele pastè, depi se pastè Jude cette fois-ci. E l ap tande mesaj sa a, wi, paske m wè l voye mesaj dimanch lan ban mwen, malgre l pa nan SCLC, li gen kontak avèk nou. Pastè Jude! M ap kite kay la, m ap kite, m ap kite, m pa ka sipòte ankò, etsetera, etsetera, deblozay. M di l, pitit mwen, m ap di w yon bagay. Ou pa ka batay pou Bondye, kite Bondye bay batay, batay pa l. Ale nan lapriyè, pran jenou, al kot Jezi. Jezi ka rezoud pwoblèm nan. Li di m, oke pastè, m pral fè. Li tonbe priye, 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 epi konsa yon bon jou li leve, l wè nèg la ranmase toulède spikè yo, li pote l tounen kote l t achte l la. Byeneme, Jezi ka rezoud pwoblèm nan. Amèn. Konbyen moun ki kwè sa? Jezi ka rezoud pwoblèm. Depi yon kote ou wè, se pa le non de Jezi, se Tropicana, se kòman yo rele lòt yo? Kout, septanm, sa k pi rèd kounye a? Yeah, gon youn koutchay kòm non. Rabòday k ap bagay. Jezi ka chanje rabòday nan Chan Desperans. Amèn. Jezi ka chanje bagay yo. Jezi di nan Lik chapit 10, vèsè 19, li di, Mesye, mwen ba nou pouvwa pou nou mache sou kisa? Sou skòpyon, sou sèpan, sou skòpyon, sou tout pwisans de lènmi, et rien ne pourra vous nuire. Sètadi, mache se aksyon, mache se egzèsis. Se pa rete pou m chita pou m di, m gen lafwa. Pa di m ke w gen lafwa maten an, montre lafwa. Èske nou la? Pa di m ke w gen lafwa. Montre m ke w gen lafwa. Ou tande Johnson? Montre m li. Ou konnen sa Bondye ka fè. M aprann kòman pou m ranje 12 la. M aprann kòman pou m netwaye lafwa. M aprann pou m met bal. Men fò m aprann tou kòman pou m fè pou m tire, pou m byen tire, pou m vize. Senyè a di w kapab. Gon chan ki di si Jezi di ou kapab, ou kapab. Konbyen moun ki kwè avèk Jezi ou ka fè gwo bagay la maten an? L'exercice de la foi. E se sa nan CLC nou vle anseye w. M pa vini, m ka fè w danse. Ou ka danse, ou ka vini avèk enstriman la. Ou danse, ou danse, ou danse, ou toujou swe. Men lavi w pa chanje. E kan lavi ap chanje, vi w dwe chanje tridimansyonèlman. Lespri, lam e le kò. M pa ka nan Bondye pou m toujou menm jan an. Lè Pyè ap preche, mesye yo di, men non, se pa Pyè, un jan òdinè, l'homme du peuple, l'homme de la rue, un pêcheur poisson, kote l jwenn sa l ap di la yo? M ap di w yon bagay, youn nan bagay legliz katolik di ke yo di l ak bouch yo, yo di se vre, moun pwotestan pa al lekòl, men yo pale fransè. On prèt ki te di sa. On prèt ki te di sa. Li di w ap tande moun nan menm si ba li resite yon vèsè. Bondye ka chanje menm edikasyon wi. Le pe nivo ke w te ye, li ka leve nivo a pou ou. Maten an frè e sè, nou mande w pou egzèse lafwa w. Retire zye w sou yon moun ou panse ki ka mete w deyò. Fikse zye w sou kiyès? Lè Jezi leve yon moun, nan moun pa ka bese w ankò. E li te di a legliz de Filadèlfi, si m ouvri yon pòt, pyès moun pa ka fèmen l, e si m fèmen yon pòt, pyès moun pa ka ouvri l. Maten an, se sa m envite w. M envite w pou yon lòt nivo. E osi lontan zye w sou yon moun, ou pa gen efò ap fè. Men lè w retire zye w sou moun pou di Senyè, ban m estrateji a bon pou m avanse, w ap wè w avanse. l ba w pwisans. Li konn ki pwisans pou l ba ou. E se li ki te ka wè ke Satan sot anlè. Yon lòt pwoblèm ankò w genyen. Satan pa anba. Li anlè, li di m wè Satan sot tonbe. Ou ka rale Satan nan yon priyè sot anlè pou l tonbe atè tankou eklè. Jezi te ba yo pouvwa, yo te fè sa. Il est le même hier, aujourd'hui et se menm Jezi Pyè a, se li k pa m. Jezi Pòl la, se Jezi pa m. Èske legliz la la avè m? Nou kapab pran desizyon nou pou lavi nou chanje espirityèlman, sosyalman, ekonomikman. Konbyen moun ki prè pou sa maten an? Konbyen moun ki prè pou sa maten an? Se pa sèlman ret tande, yes, ou bezwen mache dans la sanctification, sans laquelle personne ne verra le, men sepandan, pandan m nan sanktifikasyon an, fò yo ka wè vi m tou pa menm. Vi m dwe chanje. Konbyen moun ki kwè sa? Vi m dwe chanje. M pa ka vin nan levanjil a 2 pantalon, m gen 3, 4, 5, 6 mwa non. Fò l chanje, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle. Les choses, vye pantalon yo, vye panse yo, vye abitid yo, vye tanperaman yo pase. Mwen se yon lòt moun. Aprè m ap gade Pedro k sou motosiklèt li. M pa janm wè Pedro bwòdè konsa. Li pa wè m non, linèt li nan zye l, li oh, gad yon sitwayen. E lè Pedro pase sou moto, mwen wè Pedro. Lè w nan Jezi, vizaj ou dwe chanje. M pa ka menm moun nan ankò. Maten an, pa bliye l'exercice de la foi. Ou bezwen egzèse fwa w. Egzèse fwa w. M pa pral chèche, m pa pral veye moun k ap leve mò, men nan katye lakay mwen, ou pa gen dwa pase antanke sèvitè de Dye pou w sot leve yon mò pou l ap pase devan lakay mwen. Se frekansite w pa kapab. E m se sèl moun, mwen mande Senyè a, moun mwen antere, li dwe anba tè a jiska la resurrection de Jésus. Ou pa gen dwa vin leve yon mò ke mwen menm, mwen te bouche. Sa fè, sa pa depann de manm legliz la, se mwen devan pou yo fèmen sèkèy la. Menm jan te gen Gabriel e Michel Archange ki te vin batay pou le corps de Moïse, se konsa tou, m mande Senyè a pou m voye zanj, si ta gen yon manèv k ap fèt pou vin kanpe devan sèkèy, devan tonbo sa a, pou mennen batay la, sèvitè Bondye yo dwe rete la. Ke Bondye sezi kè w. Fò w konprann levanjil. Sa y ap ba ou a, voye monte yo. Ou bezwen konprann levanjil. Levanjil ki sove a, levanjil ki transfòme a, levanjil ki beni a, levanjil k ap fè w fè pwogrè a. Pou w fè pwogrè, ou pa vin nan Bondye pou fè bak, ou vin nan Bondye pou fè pwogrè pandan n ap egzèse lafwa nou. Que le Seigneur vous bénisse.